ak gason ki te deja nan sitiyasyon ekstrèmeman difisil, epi pou yo leve yon bon maten pou yon gouvènman deside l ap moute yon galon gaz de 250 goud a 570 goud. Popilasyon an estime ke mesye Ariel Henry t ap opere yo san anestezi. E nou konnen lè w ap opere yon moun san anestezi, doulè a, doulè a rèd nan kò l, li ka tire pye l, ka tire men l, ka tire kalòt, ou pa konn kote l ap tonbe. Nou tande reyaksyon moun ki gen kòb nan men yo k ap fè lòbi pou Ariel Henry. Egzanp, kòman mesye sa, nonm sa rele, ki te fè deklarasyon pou Etazini an? Nou tande deklarasyon Antonio Guterres. E sa ki pi dwòl, sa ki pi grav la, se lè m tande kòman Prezidan Biden moute sou tribin Nasyonzini ap kriye poutèt kisa? Paske gen de twa manifestan k antre nan yon seri de vye depo PAM ki te gen yon seri de vye sak diri espire. Epi Donald Biden tande moun yo al pran sak diri sa a, ebyen li tonbe fè deklarasyon pou l di l ap pran sanksyon kont moun ki t ap manifeste, se moun lòt bò, se aletranje, sektè ekonomi k ap finanse manifestasyon ann Ayiti. Men sa ki dwòl nan tout sa, se ke Biden, administrasyon Biden nan, ki temwen tout sa oligak kowonpi yo fè ann Ayiti, li pa janm pran sanksyon ni di l ap kondane yo, men kou l tande se popilasyon an ki reyaji, k ap manifeste, ebyen yo te gentan anplwaye non sèlman bay lajan pou lapolis gen gwo mwayen pou reprimande yo avèk lavyolans avèg, men pou l montre ke mesye Ariel Henry, Ariel Henry gen sipò l, ebyen yo di yo kondane. Nou menm n ap di, ki mesye entènasyonal yo, yo pa kondane paske yo tande gen de twa ti, gen de twa boutik ki piye sou Dèlma oubyen gen de twa bwat leta ki sakaje, se pa pou sa. Se pa sa k estomake yo. Men kominote entènasyonal la reyaji, Mesye Antonio Guterres reyaji paske li aprann de twa sak diri ke yo te gen nan biwo PAM ki se Pwogram Alimantè Mondyal ta dechouke, ebyen men sa ki pote tout reyaksyon sa yo. Men reyaksyon yo pa vini paske yo tande gon pèp ki nan soufrans. Reyaksyon an pa vini paske gon pèp ki nan ensekirite. Reyaksyon an pa vini paske gon pèp y ap dechouke, yo sekestre a syèl ouvè. Reyaksyon an pa vini paske gon pèp ki pa gen menm opòtinite pou l sikile libreman. Reyaksyon an pa vini paske gon gouvènman ki pran yon peyi an otaj, ki refize ranfòse enstitisyon pou òganize eleksyon pou pèmèt stabilite, lapè tounen anndan peyi a. Reyaksyon an pa vini paske yo rann kont lamizè, lapovrete ke politik Lèzetazini ap aplike ann Ayiti fè prè de 20 a 30, 40 mil moun ap pran lanmè sou vant pou al anba pon Tegzas, pou al an Repiblik Dominikèn, pou al Chili, pou n ta di bon, y ap defini yon koperasyon avèk Ayiti pou wè kòman nou ka kreye anplwa, nou ka kreye richès, nou ka kreye opòtinite pou ke Ayisyen sa yo ret lakay yo. Se pa la reyaksyon an vini. Reyaksyon an vini paske li aprann gen de twa sak diri ki te nan depo PAM espire santi ke yo, malgre Nasyonzini, lè l ap mobilize lemond pou l ranmase 50, 30 a 40 milyon dola nan non Ayiti, apre yo pran de twa sak diri yo vin lage nan depo la a. Men sa ki pi grav nan kesyon an, M pa di PAM, Caritas ta pran manje a, li ta bay pèp. Non, e pa sa m di. Men m di omwen yo ta moutre yo imen. Yo ta moutre sans imanis yo. Yo pa ta kite tout prizonye sa yo ap mouri nan prizon san manje, alòske yo gen tout diri sa yo k ap gaspiye nan depo. Omwen yo ta moutre sa. Yo ta fè jès la menm pou prizonye yo. Ebyen, n ap di dabò a peyi a. Temwanyaj solidarite administrasyon Biden a Mesye Ariel Henry a, se yon temwanyaj enplikasyon administrasyon Biden nan dans l'assassinat de Jovenel Moïse. Paske non FBI, la CIA e dòt pèsonalite enpòtan k ap travay nan administrasyon Clinton, Biden nan, konnen pafètman enplikasyon Mesye Ariel Henry dans l'assassinat de Jovenel Moïse. Dayè, lè pou Biden, lè pou le Core Group mande Ariel Henry pou fòme gouvènman, se reprezantan l'OEA an Ayiti ki fè Claude vin lakay li nan biwo OEA pou moutre se Ariel Henry ki genyen anpliyasyon an. Pou Ariel Henry te gen anpliyasyon an, fòk li te gen pran envestiti. Kòman nou konprann si w ap voye 1000, 2000 dola Ozetazini, 3000 dola Ozetazini, ou gen yon ansanm de fòm desplikasyon pou ranpli. Pou yo konnen moun k ap resevwa kòb la, kote l rete, sa l pral fè, ki relasyon w avèk li, ki rapò w gen avèk li, swadizan pou kesyon blanchiman dajan. Poutan, menm administrasyon Biden sa a, sou administrasyon Biden nan, gen plis pase 20 a 30 milyon dola ki transfere sou kont Ozetazini pou planifye lasasina de Jovenel Moïse. Pa gen anyen di. A no jou, administrasyon Biden poko janm di men ki bank ki te resevwa kòb la, e men ki bank ki transfere kòb la, e men ki bank ki resevwa lajan an. An oken ka, planifikasyon pou touye yon prezidan nan Karayib la pa ka fèt san laval administrasyon amerikèn nan. Poukisa m di sa? Pou CTU ki gen baz li Florid, pou l rekrite prè de 20 a 30 mèsenè kolonbyen sou teritwa ameriken an, yo pa ka fè l san CIA pa okouran, e pa vre ditou. E yo rekrite l avèk objektif yo te konnen ke misye ap vin touye yon prezidan nan Karayib la. Lèzetazini epanye prezidan ikrenyen an, Zelensky, prè de 10 tantativ dasasina nan mwen de mwa. Alòske l pataje yon gouvènman avèk Jovenel Moïse ki gen Bini, Madam Larine, antre parantèz Madam Lalin, yo pataje yon gouvènman, y ap asasine prezidan an, Madam Lalin pa denonse l e Lèzetazini pa anpeche tantativ la, pa anpeche asasina a fèt. Jodi a, sa yo fè, menm kote yo fin touye Jovenel, yo voye espè yo, CIA, FBI, vin pran dosye a. Vin pran tout moun ki patisipe nan asasina a pou y al ba yo pwoteksyon lòt bò a. Sa k fè m di pou y al ba yo pwoteksyon? Mwen sonje an 1994, lè blan debake, y al nan biwo FRAPP, yo di FRAPP t ap touye moun, FRAPP t ap sesi, FRAPP t ap sela. Yo pran tout dokiman FRAPP, yo vwayaje avè l, yo di yo pral bay ankèt. Lè yo rive, yo konfiske dosye a. Anojou, pa gen yon jou, pa gen yon pwosè k fèt pou moun ki te enplike nan zak nan FRAPP. Ebyen, se menm bagay la yo fè la jodi a. Yo estime Jovenel Moïse t ap pote yon mesaj. Jovenel Moïse te gen de desizyon l ap pran pou pèmèt ke definitivman Ayisyen ret lakay yo. Ebyen, yo met lajan yo, yo met relasyon yo deyò, yo met pwisans yo deyò, yo asasinen Jovenel Moïse. Men sa pa di yo anyen. Jodi a, apre asasina Jovenel, sitiyasyon ekstrèmeman difisil pou popilasyon an, yo mete yon gaz, monte yon gaz 17 otè ke li di li pa ka peye galon gaz la, li pran lari l al manifeste pou di non, yo pa ka aksepte krim sa a, ebyen, ki moun jodi a k ap bay presyon, ki moute tantotan de sekretè jeneral Nasyonzini, m vle ke tout moun konnen deklarasyon sa yo, se de deklarasyon peye. M pa di Joe Biden touche, men bòd ki ekri diskou a pou Biden nan, li menm li gen kòb pa l la nan pòch li. Paske gon ansanm de nèg k ap fè lòbiyis, k ap ranmase lajan isi, voye bay nèg lòt bò pou fè lòbiyis pou yo. E se sa ki esplike ou wè kesyon sak diri pa m nan enterese Biden a pli ho nivo ke l ta tande ke gen yon jenosid an Ayiti. Ebyen, nou menm k ap goumen, n ap di tout moun, fanm ak gason, nou gen pou nou mennen yon konba. Konba se pou nou ret lakay nou. Konba se pou nou viv tankou moun. Konba se pou nou revandike souverènte nou kòm pèp, pou nou viv lakay nou. Sa vle di Ayiti ap gen 2,5 pousan. Kounye a la, poukisa tout diskisyon sa yo? Se jis Ariel Henry monte avèk anpil difikilte, li gon epe Damoclès sou tèt li, li patisipe nan asasina prezidan, nan al chèche pwoteksyon nan men blan, ebyen l ap likide richès peyi a, l ap likide sousòl resous peyi a. Ebyen se poutèt sa maten an, nou di peyi a, n ap mobilize pou gaz se vre, men gen de bagay ki bokou pi grav k ap pase anndan peyi a, fòk nou pran dispozisyon pou nou kenbe mobilizasyon an jiskaske nou mete mesye Ariel Henry deyò, pou n gen yon gouvènman teknikman responsab, politikman konsyan ki kapab transfòme tèt li an yon veritab entèlokitè pou diskite avèk kominote entènasyonal la pou pèmèt nou ramne peyi a vè la stabilite politik, pou nou wè kòman nou ka poze pwoblèm sosyal ekonomik peyi a, pou nou retire peyi a nan sa l ye a apati de sa nou genyen. Sa vle di m fini pou m di peyi a, militan, fanm ak gason k sou barikad, k ap manifeste nan kat kwen peyi a, pa pran entimidasyon. Se kenbe mobilizasyon an, nou konn kote nou soti, nou konn sa k fè n ap goumen, toutotan nou pa rive kote nou prale a. Nou p ap bay demen, nou p ap bay demen, nou p ap bay demen! Mobilizasyon rèd, rèd, rèd!